ou te wè m nan? Yeah, nan kay kote w te ye a, nan chanm ou te ye a. Mwen menm mwen di w, mwen di w w ap kache m yon bagay. Kisa m ap kache? W ap kache m. Ou wè sa m ap di w? Sa w ap kache m nan, l ap devwale kanmenm. E m sispèk ke w ap fè m sekrè. Ki sekrè m ap fè w? Yeah, w ap fè m sekrè. Ou pa sispèk w ap fè m sekrè? Non. Kiyès ki papa ti Wedji? Ou menm, poukisa? Mwen menm ki papa ti Wedji? Wi. Ou kwè e mwen menm ki papa ti Wedji? Wi, poukisa? Ou p ap bay manti. Non. Shit! Mesye pran bal! Sa k di w papa Ti Wedji? Bon, ou wè Ti Wedji? Ou wè Ti Wedji sanble avè m? Kòman? Èske Ti Wedji sanble avè m? Sa e konnen, mwen m pa konn anyen mwen, se m kwaze pye m. Yeah. Ti Wedji pa sanble avè m? Èske nan je w wè Ti Wedji sanble avè m? Men se ou k papa l? Mwen k papa l? Wi. Ou kwè ke se mwen k papa l? Wi. Ou wè m ka papa Ti Wedji? Kòman sa? Bon, poukisa w pran m? Èske w wè m ka papa Ti Wedji? W ap di m Ti Wedji e pitit mwen li ye? Hein? Ou wè nèg tankou m ka papa Ti Wedji men m tou chòv, wè, wè. Ban m di w, m pa t ka di w sa, jis m panse ke si m di w sa, ou t ap bay vag. Depi ke nou te rankontre, jis m te rankontre ansanm, m te ansanm avèk ti patnè a. Avan sa, m te ansent men m pa t janm okouran. E jis nan aprè, jis m vin ansanm, m al fè yon tès e aprè m vin wè m ansent. Jis se pa fòt mwen, m pa t vle w te kite m tou. M te renmen w anpil tou. E m toujou renmen w. Men m pa ta vle pèdi w kòmsi pou sa sèlman ta fè kòmsi pou n kraze relasyon nou, pou kraze fwaye nou tou. Bon, se la m pral kite w. Poukisa w pa t ban m verite? Men m pa, m di w sa deja, paske m pa t vle w kite m. Se tou nòmal pou m ale, paske w ap kache m yon seri de bagay. Gade jounen jodi a m vin rann kont Ti Bondye pa pitit mwen, e m pa t janm panse sa. So, w ap fè m sa ke m pa t dwe fè, m p ap ka rete. Fò m ale kanmenm, m p ap rete. M p ap rete. Ou prale? Wi, m prale. Bon dayè, peyi a pa bon la, men m ap fè malèt mwen, m p ap rete. M p ap rete. Pou m pa tande. Bon, ok. Piti sa, piti sa, piti sa danje vre wi. M ap tounen vin sou li. M al enfòme Mike. Kyèt, mesye. M pa ka fè, m pa ka fè batay sa pou kò m non. Lè m pral, m prale, so m ap kite kay la. M ap kite kay la ba ou bay. Ou wè m. Ah cheri, pa ale, pa ale, m ap eksplike w tout bagay ki te fèt, tout sa ki te pase. Pa ale, pa ale, non, non, pa ale. Kote w te ye a, m te wè w. Kibò? Kote w te ye sou spò. Ebyen chita, chita pou m eksplike w sa ki te pase. Non, ou pa m di. Chita, chita. Ah chita. Ya, fò m ale. Pandan peyi a pa bon an, mwen m ap fè de twa jou nan kay la la. M ap fè 2 jou. E pa panse ke ansanm avè w ditou. E m nan kay la tou fè kòmsi, men fè kòmsi w pa wè m. Ah bon? Yeah, fè kòmsi. Plis m remake dosye sè w la, ou konn anpil bagay ladan l. Yeah, ou konn anpil bagay. Epi tou, m sispèk ke ou konnen epi w ap fè m mache konsa. W ap fè m mache pye dechache. Ban m di w, ou ban m okipe yon pitit. Men Ti Bondye pa pitit mwen. Ti Bondye pa pitit mwen. Ou wè sa m di w la? Yon pitit ou ban m okipe. Jan m di m nan. Wi. Bon, ou wè m p ap ba w manti. Depi jodi a la, m pral kòmanse ranmase ti rad mwen, m p ap ba w manti. Nou pa ansanm ankò. Sa k fè sa? Non, nou pa ansanm ankò. Sa k fè sa? Nou pa ansanm. Yon pitit. Si m pa sou menm mesye nèg yo t ap mete m atè mesye. Men pou lapèn tou, mwen k konnen. Antouka, fò m rele Valdo, fò m di misye ke nèg yo t ap mete m atè si m pa sou menm. Fò m di misye nèg yo t ap mete m atè paske misyon an e li k ban mwen l. Fò m di l sa. E nèg yo t ap desann mwen si m pa konn sa m ye. Sa nèg yo pran m mesye? Se misye ki ban m misyon an, fò m di misye kòman sa ye. Men m t ap koupe de ponyèt misye. Ayayay. Kot misye menm? Kot misye? Sa ka fèt la frè m? Ou t ap dòmi papa? Telefòn nan ap sone depi dat sa epi ou pa janm pran l. Monchè ban m di w non papa. Men rezon k fè m rele w. Avan yè a, si m pa sou men m nèg yo t ap desann mwen menm. Nèg yo t ap desann mwen. Nèg yo t ap desann mwen frè m. E si m nenpòt moun, m te ka menm panse s on misyon enposib ou voye m al fè. Ou wè sa m di w lan? Men egzakteman, lè w te di m ke gen yon ti piti ki gon koup, e tankou ti cheve l tankou ba, imedyatman m annik parèt m wè nèg yo. Men m al pase yon vitès, atis lan ke se yon kay m dèyè a fème. Men monchè, nèg yo sou men yo, men m pi sou men m toujou. Men m p ap ba w manti. E an palan de sa, kote w ye? Kote w ye? Bagay sa ou pa ka pale nan telefòn. M ta renmen rejwenn ou pito. Oubyen w rejwenn mwen. Ebyen pa gen pwoblèm. Mwen nan ri Pwent Kout Tè a sou anba. Tande? Imedyatman w ap desann w ap wè m. M ap tou kanpe la m ap tann. Ebyen pa gen danje. Anben oke. Respè. Respè frè m. Bagay sa ou pa ka pale nan telefòn. On mwen menm Patrick, kisa m fè pi ye? Shit! Mesye pran bal! Piti sa ou panse te ka vin konvenk mwen non. Antouka, pa gen danje, m ap rive sou yo. M ap tann frè a la. Si m nenpòt nèg, m te ka panse kèk misyon enposib. Avan e papa, si Mike la, misye ta pral konprann son misyon enposib wi, jan w wè m t ap di talè a. Kòman sa? Pou jan nèg yo vin sòti an. Ou wè lè m fin pale avè w la, pandan m ap desann, m annik ap desann epi m wè baryè a ouvè. M tou etone. Ou wè nèg yo? Lè m gade m wè nenpòt 3, m pa konn ki kantite ki genyen non alò, men se 3 ki te sòti. Men ta sanble bòs nèg yo te tou avè yo. M pale avè yo, m fè kòmsi se yon kay m te bezwen al fèmen bagay sa yo. Men nèg yo, nèg ti kras sou men yo. Men ou konnen mwen menm, mwen m pa janm pa sou men. Ou wè sa m di w lan? Epi, bon, m vin vini pou m ale. Epi kòmsi m tande, pandan m ap vire, m vire pou m ale, epi m tande yon son klap, klap. A, m p ap ba w manti, Val. Chè! M annik tou vire gason m. Mentnan, lè m gade m wè, eh, eh. Bagay fim nèt wi. E mwen k ap di w pa la. Misye ap lonje men nan kò, eh, eh, plach! Monchè li gen chans, m t ap koupe men an nèt. Men m di w si Mike te la, li ta pral konprann ke se yon misyon enposib. Ou wè sa m di w lan? Erezman, erezman misye pa t la, misye t ale nan santral bagay sa yo. Misye t ale regle kèk bagay chèk. Men, m di w, gason m. Met pwogram lan pou yo. Ebyen w met pwogram lan pou yo la menm. Oh, m ap jere yo patnè m. Anvan lontan m ap rejwenn yo. Men pa gen mò non. Monchè, pa gen mò. Men sa a m koupe ponyèt sa. Sa a m koupe ponyèt li. Misye yon ti jan gwo nèg. Li wouj. Ya wo. M konn figi nèg yo. Ah patnè m met nan men. Met nan men. Lè m vire m wè men ap leve pou misye al egzekite m kareman. M renmen Patrick wi. Ya m konn ou konn tire men. Ah monchè bon w te wè mwen menm avè Mike kisa m t ap fè lòt bò a bon. Kòm ou te gentan ou potko rive. Non m potko rive. M te gentan. Men m te sou men m te gentan wè sa. Zanmi m, ti dosye sa yo ti dosye pa m yo ye. M pral rejwenn Mike paske m te gentan di l m prale pou kont mwen. M pral di l men kòman sa pase epi tou pou m ranfòse nou pou nou al jwenn nèg yo. M p ap kite nèg yo atake m non. Mwen menm m pral atake yo paske dam nan ki deyò a fò m fè l rejwenn fanmi l. Jan w di m nan, w di m pitit li ap soufri, fò nou rekipere manzè. Ou wè sa m di w la? M pral mennen yon ti ankèt kòmsi sou zòn nan avèk kèlke moun k ap pase, swa moun mwen wè kòmsi ki lakay yo, kèlkeswa tip de moun. Sa vle di w ap tounen nan zòn nan ankò? M ap retounen nan zòn nan, men m p ap tounen sou zòn kote te gen afwontman an. Mwen menm avèk Mike, n ap tounen prèske kòmsi nan ozalantou pou n mande, n ap avèk foto. Men nou p ap abiye non? Nou p ap abiye, n ap an sivil. Ou wè sa m di w lan? Jis kòmsi pou nou pale avèk moun, paske ou gen dwa wè moun nan li kite lakay li epi Men fò w konnen si nèg yo byen avèk moun yo tou. Bon, nèg yo dwa pa vle bay yon bon enfòmasyon de yo non. Bon, ou konnen, anpil dèfwa tou kòmsi lè w mete moun nan nan anbyans lan, ou moutre moun nan dirèkteman men kisa w ye, menm lè li gen dwa pa vle ba w enfòmasyon an, men kanmenm, li mèt yon apèl kache, moun nan ap ba w kanmenm pou l di w li gen yon ide. Ou wè sa m di w lan? Paske sa rive souvan, ou konprann? Men sa m pral bezwen nan men w k ap pi enpòtan toujou. N ap bezwen foto dam. Ou wè sa m di w lan? Paske ou pa ka pale de moun nan san ke w pa gen yon prèv. de li, jis pou moun nan di w wi m konnen l oubyen non m pa konnen l. Ou konprann sa m di w la? Degaje w nan misyon pa w pou w jwenn foto a. E ok, m ap tcheke ti dam lan pou foto a. Ya. Mwen m pwomèt ou sa. M pran angajman ni pou mwen ni pou Mike. N ap ede w rekipere dam nan. Ou wè sa m di w la? Antanke zanmi nou, n ap fè w jwenn glwa sa nan men paran, zanmi, pitit dam nan. Ok? N ap fè tout sa k depann de nou, mwen menm avèk Mike, pou n rekipere dam nan anvan lontan. Ou mèt konte sou nou. Ok? E n ap rekipere l sen e sof. Ok? M ap kenbe w twò. Bonswa. M anfòm wi. Sa te di menm? Anyen non. M pa tande w menm non. M la m poze. Ok. Ok m bagay la m te pot pou ou la wi. Ok. Ok. Men ou pran tan avèk bagay sa tou. Wi. M pa konn dat ke kòmandan ap tann anvlòp sa nan menm non. Pou m goute l la. Fò m te chache foto a pou m te ka ba ou. Wè la e li m ap tou fè la kòm m p ap ka twò kenbe w non. Enben mwen m p ap ka twò rete tou non. Sa regle menm. Ou pa pran nouvèl mòde a non? Non m poko pran nouvèl li non. Chaje. Bagay sa wè serye. Wi. Mwen m p ap ka kenbe w twòp non. M p ap ka twò rete tou non. Ou konnen m gon bagay m pral fè. Matant mwen pa la fò m. Bon bèl, bèl, bèl flè w ap voye. Wi. M p ap ka kenbe w twòp non. Mwen menm tou. Fò m ale paske m gen bagay m al regle. Dakò. Ebyen n a prale. Wi. Fò w rele m wi. Paske fò m ba w nouvèl. Sa k tonbe. Wi. Paske fò n rankontre ankò. Dakò. Dakò. Pase bòn jounen. Pridan nan wout la. Monchè jan m di w la, se konsa m te di Valdo, m te di misye ou p ap kapab la nan jou an pou m t ale mennen ti envestigasyon an. Men zanmi m, si w te la ou te ka panse Valdo se pyeje l pyeje m. Ou wè sa m di w la? Monchè, lè m al lòtbò a, aprè tout enfòmasyon misye fin ban mwen de kay la, epi pandan m ap parèt an parant mwen, nèg yo ap sòti. Ou wè sa m di w la? Men m fè tankou se yon moun ki vin dèyè yon pyès kay pou afème, ou wè sa m di w la? Zanmi m, m pa konnen si se nèg yo se sispèk yo sispèk mwen. Pandan m fè yon koudèy konsa, gen yon nèg k ap, gen youn nan nèg yo k ap degene sou mwen. A monchè, m p ap ba w manti, m annik vire m. Si pwent sa pa koupe, chans. Fi te bal sou. A patnè, men mwen k ap di w ou pa wè. Misye lonje men n ankò pou l al pran zam nan ki te nan men n nan ankò. M pa! Misye! Li rale l. Depi nan m ap pale avè w la la, ou kouri antre. Men m te di, m ap tounen e m p ap tounen san ou. Ou wè sa m di w lan? Monchè men sa k te pase menn. Nan ekspresyon jeneral, tout lè m anlè a menn m ap panse avè w bagay sa menn. Monchè, mwen m pa t sispann panse avè w tou paske si w te la nan lè a, monchè, sa n te dwe fè a nèg yo nou t ap tou fè l. Men m te di yo m ap tounen sou yo e m ap tounen avè w. Ou wè sa m di w lan? Non se pou sa nèg yo pral jwenn bagay. Okontrè, pandan w la, fò m tou pataje sa avè w. Sa se foto dam nan. Se dam sa nèg yo kidnape a? Ya, e manzè. E sesi, fòk nou aji o pli vit. Men, ban m di w Patrick, bagay sa e pa bagay pou nou pran tan non la. Okontrè, pandan n nan wout la la, si n te ka mennen yon ti envestigasyon sou kèk grenn moun, wè sa m di w la, li t ap ankò pi bon, omwen pou n gen yon ide. Kanmenm. Ou wè sa m di w lan? Trè enpòtan, wi. Enben, nou p ap rete twòp non. N ap fè moute, n ap fè nan zòn anwo, ou wè sa m di w lan? Ebyen, ann al. Pou n wè kòman n te ka. Ann al gade kòman sa ye menm. Pa gen bagay danje non. Ban m tou kenbe foto a. Wi, ya, ou mèt kenbe l wi. Monchè, m te vrèman sonje w patnè m. Monchè, jan bagay yo, jan bagay yo vin reprezante la menn. Bagay yo vin frajil menn. Monchè, bagay sa menn tèlman sonson menn. Tèlman gen, ou konnen Pòtoprens se yon peyi blokis menn. Tèlman pran blokis menn. Okontrè, kòman w wè sa menm anwo a? Monchè, ou konnen, afè bagay lapolis sa, chèk pa tonbe, nèg la, anpil pwoblèm, anpil pwoblèm pati. Men sa k pase? Yo pa rele w, nèg yo pa rele w pou konn sa k pase? Monchè, nèg yo pa rele m non. M pa konnen, m pa konnen nèg yo pa rele m. Bon, m sanse moute Pòtoprens pou granmesi. Sa k pase? Se mwen menm baz la. M te pou m ale, m panse nèg yo t ap ban m chèk mwen, nèg yo di, pasyans, mwen. An pasan. Kilè lekòl la? Ok. Kòman nou ye? Nou byen wi. Anfòm? Nou vrèman bèl wi. Mèsi. An pasan, nou ap mande w yon ti enfòmasyon. Nou se de kòlèg e nou ap ankete sou yon dam ke yo kidnape. M pa konnen si nou gen yon ti enfòmasyon de li. Sa se foto a. M panse nou ka gen yon ti enfòmasyon de li. Nou pa bezwen pè. Lajistis gen rekonpans pou moun ki ede nou jwenn dam sa. Ebyen m pa rekonèt li non. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. N ap kite yon kat nan men nou. Si toutfwa nou ta gen yon enfòmasyon de li, nou pa benyen pè rele sou nimewo sa. Dakò. A bon, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. Bye bye. Kenbe la. Ah, wi. Nou se 2 anketè k ap ankete sou yon dam ke yo te kidnape tou resamman la. Nou gen foto a, m pa konnen si w ka ba nou ti enfòmasyon kanmenm. Mwen byen petèt m ka, m pa konn sa. M pa rekonèt moun konsa. Mwen konnen yon bagay, lajistis avèk lapolis gen gwo rekonpans pou moun ki ede nou jwenn moun sa. N ap kite kat sa nan men w, pa ezite kominike avèk nou si toutfwa w ta gen yon enfòmasyon kanmenm. Enben ok, pa gen pwoblèm nan ka ou m ta rekonèt yon moun konsa si m ap fè nou sin ok mesye? Pa gen pwoblèm. Jan nou pale a frè m. Chet menn, fò m rele bòs la wi menn. Mwen de nèg sa yo, de babilòn sa yo nan zòn nan la, m pa konn vin pran enfòmasyon. M pa konprann anyen menn, bay nèg yo gen kontwòl bòs la non. Alo? Alo? Sa gen bòs? Ah monchè m wè de nèg yo nan zòn de babilòn bay nèg yo chèf yo vin mande enfòmasyon papa de ti dam nan wi. Kyès? Ah monchè fòn leve pye nou menn nèg yo nan zòn nan m tou vòlè. Enben pa gen cho non menn rasanble tout nèg yo tout zam bagay nou pral met nan fra nèg yo menn. Yo On fwa li ye pa gen cho non menn. Ok menn yes. Yes.